Salut, bonswa tout moun. Byenvini sou Chat Movie pou yon nouvo videyo. Jan mwen te di li nan dènye videyo mwen te fè sou seri fim Matrix yo, nou pote yon lòt videyo pou ou sou fim sa yo, e videyo sa ap baze sou La Matrice Résurrection. Li enpòtan pou gade fim Matrix yo anvan ou gade videyo nou yo. Sa ap ede w konprann videyo yo pi byen. Rete avèk nou nan fen videyo sa. Li vrèman enteresan. Nan fen Matrix Evolution, Neo sakrifye vi li pou li touye Smith, e machin yo mete fen ak gè a. Sou wout Neo, li pèdi Trinity ki t ap pilote veso pou kondwi l nan vil machin yo. Aprè sakrifis Neo a, tout bagay vin ap byen mache, sa ki fè nou panse ke èt imen yo vin antann yo ak tout machin yo pou toutan, men sa ki pa rive vre. Pou Neo ki anndan Matris la, gen 20 ane ki pase depi li mete fen ak gè a, men nan mond reyèl la, se 60 ane ki pase. Nou konnen, anvan fen gè ant imen ak machin yo, machin yo te konn eksplwate èt imen an kòm pil pou pwodui enèji pou yo. Li mete yo nan yon kapsil ki plen likid pou yo dòmi, answit li konekte sèvo yo ak yon mond virtyèl ki se Matris la. Ebyen, aprè Neo te fin mete fen ak gè a gras ak sakrifis li an, Achitèk la te fè konnen ke tout imen ki vle sòti nan Matris lan ka sòti kounya. Nou sipoze vin gen anpil moun ki ap sòti nan Matris la, sa ki vin kreye yon mank denèji bò kote machin yo, piske a chak imen ki soti se yon sous denèji yo pèdi, e machin yo gen bezwen enèji pou yo ka kontinye egziste. Ebyen, mank denèji sa vin kreye yon panik bò kote machin yo e vin gen yon gè ki eklate antre yo jiskaske Analis la ki se yon pwogram ki te la depi anvan sa vin pote yon solisyon pou yo. Solisyon Analis la te mennen a yon lòt gè ankò ant machin yo. Men alafen, machin yo aksepte ide Analis la, èt imen yo, yon lòt fwa ankò, pral tounen viv nan Matris la. Pou rezoud pwoblèm sou mank denèji machin yo, Analis la kreye yon lòt vèsyon Matris. Si nan 6 premye vèsyon Matris la, achitèk la te inyore espri èt imen an, enben Analis la bay espri imen an yon gran enpòtans nan matris pa l la, e an menm tan li eksplwate emosyon èt imen an. Analis la reyalize valè lyen sa ki genyen ant Neo ak Trinity, e li itilize l kòm baz pou kreye matris pa l la. Pou plan li an fonksyone, fòk Neo ak Trinity retounen a lavi. Analis la pase anpil tan e li depanse anpil pou li ka rekonstwi Neo ak Trinity. Men Neo a lavi, reyaktive kòd yo a, eksetera. Papa sa te ede machin yo konstwi kapsil anomaliyòm nan, epi Neo ak Trinity rebranche nan matris la. Pou yo ka kache yo de rezistans kont machin yo, entèlijans atifisyèl yo fè Neo ak Trinity parèt diferan nan matris la. Yo rekonèt Trinity kòm Tiffany e Neo sèlman kòm Thomas Anderson. Nan mennen Neo a lavi, analis la relanse kòd ajan Smith nan matris la tou akoz de lyen sa ki genyen ant Smith ak Eli a. Men fwa sa, Smith pa la antanke ènmi Neo, men pito patwon l nan Deus Machina ki se yon antrepriz jwe videyo. Jan analis la di Neo sa, nouvèl matris li a repoze sou yon ekilib ant espwa ak dezespwa ki pwodui lè li pèmèt Neo ak Trinity pwòch nan matris li a, men pa ase pwòch. Matris analis la manipile prèske totalman emosyon ak santiman èt imen an, yon bagay ke achitèk la te inyore nan matris pa l la. Selon analis la, sa ki enpòtan pou èt imen an se mond ki nan lespri l la e li kwè a nenpòt tenten. E analis la baze sou sa yo pou pèfeksyone matris li a. Yon lòt bagay ki nan matris analis la se bots yo, kèk pwogram ki ranplase ajan yo e ki fè tèt yo pase pou èt imen jiskaske mòd esè an aktive. Men nou ka poze tèt nou kesyon, kisa ki rive pwogram nou te konnen anvan sa yo, tankou Orak, Merovenjyen, Achitèk, eksetera? Ebyen, anvan analis la enstale matris li a, li lanse yon pyoj ki aparaman siprime kèk pwogram, tankou Orak ak Achitèk. Merovenjyen ak egzile li yo pa siprime. Sa ki si sèke li pa gen menm pouvwa li te genyen nan matris Achitèk la. Sa ki fè li rayi Neo pou ansyen matris la li koz ki detwi a. E pou Sion li menm, aprè fen gè ant imen ak machin yo, Morpheus vin nome kòm prezidan konsèy Sion. Tout imen yo t ap viv byen yon bon tan. Men lè analis la ak nouvo matris li an anonse yon lòt gè ant imen ak machin yo, Morpheus ki tèlman kwè nan Neo li inyore ke machin yo pral nan gè ak imen yo ankò, paske pou li, imedyatman Neo te mete fen ak gè a, sa fini a jamè. Donk, li di Sion ke Neo pa mouri pou anyen, e li enposib pou yon lòt gè ant imen ak machin yo eklate. Enben, fwa avèg Morpheus nan Neo fè li pèdi lavi l, e an menm tan li koz destriksyon Sion. Tout moun pa t dakò ak fwa avèg Morpheus nan Neo ki fin mouri an, e pami moun sa yo te gen Niobe. Pou sove kèk imen de gè a, Niobe kreye yon vil ki rele Io, e li kache vil sa de machin yo. Io vin avanse plis ki menm Sion. Yo gen pòtay Matrix tou pou pwoteje yo kont machin yo. Yo menm rive fè plat pouse pou donnen fwi. An menm tan gen Sentyen ki ap viv Io, ki se kèk machin ki enspire de sakrifis Neo a pou defye pwogramasyon yo e rejwenn èt imen yo. Pwogram nan matris la ki reziste kont kreyatè yo e ki pran pilil wouj la ka egziste fizikman nan mond reyèl la gras ak teknoloji leman Io a, egzanp, nouvo Morpheus la. Malgre Sion pa egziste ankò, istwa Neo a toujou trè popilè e yo rekonèt li kòm yon lejann nan vil Io a. Yo gen admirasyon ak reverans pou eli a. Aprè Orak ki pirje, nou jwenn Sati kòm pwogram nan matris la ki bò kote imen yo. Neo te rankontre ak Sati nan La Matrice Revolution an pandan li te tou piti, men sèl fwa sa te sifi pou Sati degaje santiman pou èt imen an. Sati te vin rete nan men Orak, e nan La Matrice Résurrection nou jwenn Sati toujou kenbe pozisyon Orak la. Pa antanke yon pwogram ki gen gwo konesans de matris la, men antanke yon pwogram ki pote sajès ak espètiz a rezistans imen an. Sati montre nou jan li tris akoz papa l te deside kreye Anomaliyòm ke analis la itilize pou anprizone kò Neo ak Trinity. Kounye a nou panse ke ou gen yon ide de vèsyon Matris analis la. An nou eseye fè yon rezime sou fim nan. Pou analis la ka kenbe Neo anndan Matris la, li degize l an yon terapet pou Thomas Anderson. Li la pou fè sèl grenn kliyan li an konnen ke rèv sa l ap fè sou yon mond reyèl avèk gè kont machin yo se purman ilizyon. Analis la bay Neo yon wòl kote li kreye yon jeu videyo ki rele The Matrix. Jwèt sa ki reflete tout evenman ak pèsonaj ki nan 3 premye fim Matrix yo. Sa ki vle di tout istwa nou konnen Neo t ap viv nan 3 premye fim Matrix yo, enben yo tounen yon game nan Matris sa. Nan fè Neo tounen sèlman yon pwogramè jeu videyo, analis la prèske reyisi anile lib panse eli a. Tout kesyon Neo te konn ap poze tèt li nan premye Matris la ki vin koz li sòti a, analis la pa pèmèt lespri l fè sa. Men Neo ki ase entèlijan li kreye yon modal, e pami pwogram k ap evolye nan modal li a genyen Morpheus, kote Neo enkonsyaman pwograme l pou l vin chèche l pou libere l de Matris la. Donk, Morpheus nou konnen ki te imen an mouri, e nouvo Morpheus sa se yon pwogram Neo kreye pou vin libere l de Matris la. Neo menm mete Morpheus ak Ajan Smith ke li te konnen an evolye nan menm pèsonaj la. Rive yon moman Neo kite yon fèt li te ye pou li vole. Byen ke analis la chanje aparans Neo, men li ede yon jèn tifi ki t ap netwaye yon vit debloke lespri l lè rega li kwaze ak rega fi sa ki se Bugs. Kèk tan apre, Niobe libere Bugs de Matris la. E pandan Bugs ap mennen yon avanti nan Matris la, li rankontre ajan Morpheus, yon ajan ki yon jan diferan de lòt ajan ki nan modal Neo kreye a. Li ede Morpheus sòti anndan Matris la ak pilil wouj la. Morpheus vin ap ede Bugs jwenn Neo ki trè koni kòm yon kreyatè jeu videyo, sitou apati de jwèt sa yo li fè ki rele Matris la kote li enspire de rèv li yo. E pandan tan sa, ajan Smith ki se patwon Neo ba li lòd pou kreye yon lòt nimewo sou jwèt li a. Nouvo tach sa te difisil pou Neo sa ki fè li bezwen pilil ble psikoterapet li a pou l santi l mye. Men Neo kontinye wè ou dimwens santi kèk bagay etranj bò kote l. Pa egzanp, li plede kwaze ak Tiffany ke li mete kòm Trinity nan jwèt Matris li kreye a. Se konsa Morpheus jwenn ak Neo e li pwopoze l pou l rejwenn vrè mond lan avèk pilil wouj la. Neo te refize pran pilil wouj la, men Morpheus ak Bugs fini pa fè l reviv souvni li yo e li aksepte pran pilil wouj la, answit yo dekonekte li ak Matris la. Yo kondwi Neo nan vil yo a, ki se nouvèl vil imen yo. Men sòti Neo nan Matris la boulvèse ekilib la. Analis la mande pou Neo reentegre Matris la, e Neo li menm mande liberasyon Trinity de Matris la. Pou sove Trinity, ekip Neo a monte yon operasyon avèk èd Sati. Men pou Trinity soti nan Matris la, li dwe souvni l de pase l, epi dakò liberasyon li de Matris la. Pandan Neo tante fè Tiffany raple l kiyès li ye, li jwenn ak analis la. Analis la pwofite eksplike li tou kòman li te oblije tante plizyè solisyon pou li ka rive separe Neo ak Trinity yon bon fason. Yo pa dwe rankontre pou rekonèt kiyès yo ye, sa pwovoke yon chòk k ap trè danjere pou Matris la. Men an menm tan yo dwe rete pwòch. Pa twò pwòch, jis pwòch pou tansyon ant yo de a ka pwodui yon bon kantite enèji. Men kòm Neo refize reyentegre Matris la, analis la fini pa aksepte pou Neo ak Trinity kwaze nan Matris la pou yo gen yon konvèzasyon. Si Neo rive konvenk Trinity e ke li chwazi sòti anndan Matris la, nan ka sa l ap lib pou li sòti. Efektivman, Tiffany sonje ke li se Trinity, men analis la pa kenbe pawòl li. Aprè anpil peripesi, gwoup la rive libere Trinity e nou wè li vin gen menm pouvwa ak yon eli. Nan fen La Matrice Résurrection, Neo ak Trinity rankontre ak analis la lakay li e yo pwomèt li ap kòmanse libere lespri èt imen yo e Matris la pral fonksyone jan yo vle li a. Youn nan bagay enteresan ki nan fim Matris sa, sè ke nou remake Trinity vin gen menm pouvwa ak yon eli. Rezon ki fè sa rive a chita pwobableman nan doub enpòtans Neo ak Trinity nan nouvèl vèsyon Matris analis la. Menm jan analis la di l la, achitèk la pa t konsidere valè espri imen an. Analis la reyalize ke Neo ak Trinity ansanm se vrè menas la. Donk li pwofite espesifikman de koup la pou kreye matris pa l la. Nan matris achitèk la, Neo se te sèl fòs ki stabilize matris la, men nan matris analis la, se Neo ak Trinity ki pataje wòl sa. Sa ki fè nou konprann ke Trinity tou ka defye sistèm nan e gen aksè ak pouvwa eli a nan kontwole tout sa ki antoure l, tankou Neo. Pandan 3 premye fim Matrix yo, Wachowski yo moutre nou enpòtans Neo ak Trinity antanke koup, menm si se Neo ki te toujou devan sèn nan. Wachowski yo moutre nou pa gen Neo san Trinity, e pa gen Trinity san Neo. Yon fason ki fè nou kesyone tèt nou, èske koup Neo ak Trinity an se pa pi bèl koup ki genyen nan sinema, espesifikman nan fim syans fiksyon? Se beze Trinity nan fen Matrix 1 an ki reveye pouvwa eli a nan Neo. Se lanmou Neo pou Trinity ki fè li pa respekte sikl rekonstriksyon Sion pou li redemare Matris la lè li rive kote achitèk la nan Matrix 2 a. Trinity swiv Neo nan tout desizyon l ap pran, menm si sa ap koute l vi l. Nan Matrix Reloaded, li antre anndan Matris la pou ale sove Neo, kote li menm kite lavi l. Nan La Matrix Revolution, li pa t pè pou l mouri ansanm ak miwove jeyan an, jis pou Neo ka soti nan pwogram L'Homme du Train an. E nan fen La Matrix Revolution, li mennen Neo nan Site dè Machin yo, kote li mouri pou kite Neo devan sèn nan. Enben La Matrix Resurrection bay Trinity fen sa ke li te toujou merite an, e li fè nou menm spektatè rekonèt valè Trinity nan koup la, kote li sove Neo pandan li vole avèk li, e li pèmèt nou dekouvri vrè enpòtans Trinity genyen. Mèsi ak ou menm ki rete gade videyo sa, mwen espere li te fè w plezi. Like videyo a si w te renmen l, abone a chanèl la pou toujou sipòte nou. Babay, n ap wè ankò pou yon lòt videyo.